Yeah, what up, what up, what up, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bon, ti mesye, sa fè lontan, wi. Jodi a la, m sanse t ap gade bagay kòmantè yo, ou konprann sa m di w la, donk. Alò, daprè sa ke m wè plis pou m mande tankou pou m fè yon tutoriel sou kòman m manipile koulè, eksetera, tout yon seri de bagay, ou konprann sa m di w la. So, jodi a, men m wè plizyè lòt nèg ki mande lòt bagay tou, eksetera, background, pil lòt bagay. Men, jodi a nou p ap wè vizaj mwen, byen antandi. Nou p ap wè vizaj mwen. E sa ke m prale fè, m prale jis travay yon foto. Ou konprann sa m di w la? M pral jis travay yon foto, epi nou menm n a va jije. Ou konprann sa m di w la? Paske m konnen ke e pa sèl debitan ki ap swiv mwen, gen nèg ki pwofesyonèl. Ou konprann sa m di w la? K ap swiv mwen tou. Donk, si yon nèg ou se yon pwofesyonèl, ebyen ou wè ke m fè yon bagay, m pran twòp tan ladan l, oubyen si gon meyè fason m ka pase ki ka fè m pran mwens tan, l ap ede m anpil wi. M pa gen pwoblèm non, m prè pou m aprann wi. Yon nèg ki ka gen konesans li vle pataje tou, it's fine. So, dayè, kominote bagay fotografi a pa vrèman, bon, gen rasis wi m tande, men e pa tout kote gen. Donk, yeah, so jodi a m pral edite yon foto. Bon, byen antandi m poko edite foto a non, men m deja konnen ke foto a deja pase la deja, nou wè kòman foto a te ye oparavan, and then men kòman tankou nan sans li pral vin ye, ou konprann sa m ap di w nan, donk, anyways, m swete ke l bèl. So yeah, ok, m wè si m va klike nan record. Ok, talè. Ann ale chèche foto a. Byen antandi, ann ouvè Photoshop mwen. M ap itilize Photoshop 2022 a. Ou konprann sa m di w la? Ban m ouvè plen ekran. Ok. So, yeah. M prale chèche foto a kounya. Sifas. Ok. Oh no. M al chèche. M al chèche. Ok, m al chèche nan foto Satchel. Byen antandi, ti dam sa li te fè foto lòt jou la, se te anivèsè l. Ba, ou sa m di w la. Ok, ann nou chèche yon foto. It doesn't matter, nenpòt foto ke l te ka ye a. Ou konprann sa m di w la. So, ou wè foto sa, foto sa san travay. Donk, yeah, ban m chèche yon foto. Ok, tout foto. Oh, sa bèl. Alright, ann nou pran foto sa kòm egzanp. Nou pral jis edite l ansanm. But byen antandi, ban m ouvè JPEG lan pou nou wè, sa vle di, se pa pou di se nan, paske gon seri de nèg tankou, yo panse ke depi, se depi nan, se depi, kòman m te ka di sa, gon seri de nèg yo just pa konnen si se depi nan kamera a pou yo kapab rann foto an bèl. Avan ke tankou m kòmanse travay, fò m fè ti pale de sa dabò. Lè w ap fè foto, toutotan ke w ka rann li bèl depi nan kamera a, fè sa. E yonn nan bagay ki pou rann foto w byen bèl depi lè w ap fè l lan, se limyè ke w ap itilize yo e kòman w plase limyè yo, kòman w ranje tout bagay. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, tankou w wè foto sa. Lè w ap gade l, ou wè tankou nan sans, tout kote byen klere, byen nòmal, sa vle di vizaj li byen nòmal, paske sa se yon beauty shoot li ye. Donk, vizaj li byen nòmal, ou konprann sa m di w lan, men, donk, li just ok. Mwen nan je pa m, m wè l ok. Sa vle di, nenpòt fotograf m ta voye foto sa, bon, okontrè, w ap jwenn nèg ki edite l pi byen pase m menm. Ou konprann sa m ap di w lan? Donk, make sure ke tankou nou byen limen sèn nan, mesye. Paske konn gon seri de foto m wè yon seri de nèg ap voye ban mwen, mesye. Lè w gade vizaj moun yo, bagay yo flou, oubyen moun yo, menm mwen m pa konnen kòman yo edite yo konsa, ou konprann sa m ap di w? Paske chak moun gen fason pa yo edite. Ou konprann sa m ap di w? Chak moun gen fason pa yo ke yo edite. But byen avan, jan ke m di w lan, videyo sa pral long. E l ap vrèman long. Se bagay k ap pran nenpòt inèdtan, inèdtan edmi. Ou konprann sa m di w lan? Donk, m pa konnen si se an de pati ke m ap divize l oubyen si m ap just fè yon videyo byen long, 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 long. So, yeah, nou pa pral pale anpil, nou pral jis pran foto sa. Ok, sa se vèsyon JPEG. Men vèsyon RAW, klik dwa, open li. Ok, ban m montre nou yon bagay. M pral montre nou vèsyon JPEG la. Men vèsyon JPEG epi men vèsyon RAW. Hold on. You see, yo pa menm koulè. Sa se vèsyon RAW, sa se vèsyon JPEG. Lè moun ap gade vèsyon JPEG la, li vrèman bèl, wi, pa rapò a RAW lan, wi. Ou konprann sa m di w? Paske mwen menm, m se yon nèg tankou, m pa twò, twò renmen foto ki parèt enpe jòn. Sa se preferans pa m. M plis renmen tankou foto ki enpe parèt tankou, like, magenta, like, tankou yon ti jan mov oubyen yon ti jan, A mwen, depi l pa jòn. Konprann? Sa se preferans pa m. Konprann sa m di w lan, paske chak nèg gen kalite pa yo, gen gou pa yo. Men mwen menm, sa k fè m fè koulè foto a parèt konsa, se depi nan kamera m tou set up pwofil la, m ranje sa m dwe ranje yo, m ranje hue. Paske kamera a ba w aksè pou w kapab ranje bagay sa tou wi. Malerezman tankou kamera m nan, l ap dòmi la, e sa fè tankou m pa montre nou li. Bon, ya, sa vle di sa fè, men, e sa fè tankou nan sans make sure ke tankou imaj la pa, imaj la gen look sa. Ou konprann sa m ap di w lan, sa vle di pou l just depi nan kamera pou l byen nòmal. But anyway, se pa foto, se pa vèsyon JPEG la nou pral edite, se vèsyon RAW la. Ok, dabitid m konn itilize kamera RAW, men m p ap itilize kamera RAW, m ap itilize workflow ke m toujou konn itilize a. Toujou pran foto a, m ale, m open li, m chwazi. Sa pa vrèman enpòtan non, but esansyèl la se ke m pral chwazi Capture One. Ou konprann? Tutoriel sa, se pa tutoriel Capture One li ye non. Tutoriel sa se yon tutoriel, kòman m te ka di w sa. Li jis ap montre w kòman pou travay yon foto, men se pa, kòman m te ka di sa, se pa Capture One sèlman ou ka fè sa ladan l. But mwen menm, m just chwazi l. Paske li cool, li fun, mwen renmen jan l entèprete imaj yo. Ou klike ladan l, enpòte. Si yon nèg ou pa gen Capture One, e pa fòt mwen, chèche gen l, achte l oubyen I don't know. So yeah, donk, me Capture One, me foto a, donk me li. Si w ap gade foto a la, ou wè jan Capture One byen entèprete l, ban m al montre nou JPEG la ankò. Vèsyon JPEG la, w ap wè tankou Capture One prèske entèprete l nan stil sa. Ah non, sa se RAW. Men JPEG la. Men li, w ap wè Capture One prèske, wi, prèske entèprete l menm jan. Men, m jis renmen jan Capture One tankou nan sans entèprete bagay. Tankou wè koulè sa, m pa konn si YouTube ap fè nou byen wè koulè. Wè koulè sa, efektivman vre se koulè sa. Wè la l parèt yon ti jan plis wouj. Se koulè sa tankou mwen te mete nan foto a, sa vle di nan jèl la. Sa vle di, I don't know, JPEG mwen an, dèske m ranje hue a yon fason, li entèprete koulè a yon lòt ti jan. Men sa, sa se vrèman koulè orijinal la. Alright, ann close sa, so. Kisa nou prale fè nan foto a? Mesye, tout foto diferan. Konprann sa m di nou? Tout foto diferan. Chak nèg ka travay foto nenpòt jan ke yo vle. Yo ka fè nenpòt sa yo vle. Yon moun ki ka gade foto sa, l ka di, a mwen foto sa tou bèl, m pa wè anyen w pral fè ladan l non kan. But, pou mwen, li gen anpil ti travay ki merite fèt ladan l. Ok, lè m vini nan Capture One, premye bagay tankou nan sans m fè, tankou lè w ap gade cheve yo, cheve yo ba w la, yo tèlman nwa, li bon wi, men tankou nan sans m vle wè yon ti jan pi plis detay nan cheve yo. M make sure ke tankou nan sans nan panèl sa, bagay exposure la, epi m di, ann ale nan shadow. Shadow vle di lonbraj. Ou konprann, si m moute l, w ap wè tankou nan sans tout la yo, wi, ou konprann sa m di w lan, but si w desann li tou, you see. Yon nèg ka di, oh, li bèl konsa. So, yeah, donk, mwen, m pral fè yon ti moute brightness lan la. Apre sa, m prale ba l yon ti satirasyon. Ou konprann, anviwon, yeah. Li nòmal, m fè yon ti desann sa tèlman. Apre sa, m wè l ok, men ou konn kisa m vin remake la, cheve demwazèl lan. Cheve demwazèl lan, kòm m te ka di sa, li pa egzakteman nwa. Li atire sou yon mov, cheve demwazèl lan. Donk, m ale nan panèl koulè sa a. Apre sa, m di, men koulè sa ke m vle retire nan cheve an la. M pral montre w. Si m ajoute koulè a, w ap wè tankou l pi plis. Si m desann li, w ap wè tankou nan sans cheve l vin nwa, paske se koulè sa m vle target. Ou konprann? Si cheve l se te vè l te ye, m te vle ba li, m t ap annik klike nan vè a. Men kòm cheve l plis atire sou koulè sa, donk m desann li, 'cause m pa vrèman vle koulè sa. M ka desann sa tou, ou konprann? 'Cause m vle cheve moun nan parèt tankou, si cheve moun nan nwa, m vle l parèt nwa. E konsa m ye. So, yeah. Apre sa, lè m ap fè grading, m ava fè lòt bagay. So, yeah, donk, apre sa, kisa? M konn kreye yon nouvo layer, m kreye yon nouvo layer. Poukisa m kreye nouvo layer sa? Paske m vle target zye demwazèl lan, 'cause li ok, but m vle target zye l, ban mwen. Byen antandi, mesye, nou pa wè kamera mwen an, li tèlman bagay pwisan, ou wè tout bagay nèt, sa vle di tout ti detay. Ou konprann? Ou wè menm yon plim cheve, m pa konn si nou wè l, ou wè plim cheve a. Sa vle di, wè a ki distans ou ye, wè a ki distans ou ye, epi yon ti plim cheve ou wè l. Sa vle di Canon R5 lan mesye, se yon kamera ki pa jwe. Alright. M fin chwazi, m fin kreye nouvo layer a, epi kounye a m mete ikon nan sou brush. Donk m pral pentire kote ke m vle fè ajisteman yo. Donk, ban m fè yon ti fè, sa e klik dwa m fè, lè w fè klik dwa, donk ou ka chèche setting yo, apre sa wè la. Talè, m pral pentire bò la, konsa, ou konn sa m di w nan. Epi m pral pentire bò la tou, etsetera. Epi kounye a m ale nan shadow. Make sure ke w la, ou vini nan pa, epi kounye a w al target shadow. Ou wè shadow la, sa vle di tankou nan li fè je moun nan plis limen oubyen plis nwa, ou konprann sa m di nan. Kounye a m ap prale back pou m wè. Ok, yeah. So, yeah, ban m montre w ki efè l fè. Sa vle di je moun nan te bagay tankou, ok, m jis fè yon ti bagay li pou je moun nan plis bagay. Apre sa, pa gen gran choz ankò ke m fè nan Capture One nan. Koz foto a, tankou foto a te deja two bon, two bèl, ou konprann sa m di w la, pa gen gran choz tankou fè. Kounye a m fè klik dwa, epi m ale nan export, m ale nan Photoshop 2022. Ou konprann? Yeah, kounye a la li, men li. Men li nan Photoshop 2022. Kounye a sa m prale fè, premye bagay m ale nan crop. Pou ki rezon m ale nan crop? Se paske tankou nan sans se sou Instagram ke m pral mete foto a. Si m pral mete l sou Instagram, m vle tankou pou l byen kadre sou Instagram lan. Instagram se fòma 4 pa 5 ke li ye. Sa se size tankou nan sans. Instagram pran size sa tou wi, sa vle di foto ki an kare yo. But li pran foto 4 pa 5 tou. Donk m toujou tyen aske m mete 4 pa 5. Epi bon, sa w tande a la menm, m ap peze bouton an anlè anba pou mwen kapab byen kadre foto a. Ou konprann? Kon la kesyon de règ de twa, dabitid, je moun nan sipoze. Ou konprann sa m di w lan, but anyways, nou konprann. So la, ban m gade. Ok, yeah. Size foto a bon la, ban m fè enter. Ok, li bon la pou mwen menm. Ok, m klike la. So, li bon la pou mwen menm. Ou konprann sa m di w lan, foto a, tankou size lan bon la, ou konprann sa m di w lan. Apre sa, pou kapab agrandi foto a, pou kapab agrandi foto a, ou peze Alt oubyen Option nan Mac lan. Apre sa, avèk souri a kounye a, bon, m pa konnen si nou gen souri ki gen klik yo, ki gen ti woulèt yo, but mwen menm se bagay Apple Mouse ke mwen gen, bagay souri Apple ke mwen gen. Lè m peze Alt, apre sa m glise ti men m ladan l, li agrandi l. Si m peze space, espas lan, m ka annik kenbe, apre sa tankou lè m klike, m ka voye foto a agoch adwat, but fò w peze space lan. Lè w peze space, ou wè ke tankou nan sans li chanje ikon. And then lè w peze Alt, tankou li fè lòt bagay. Alright. So, ki premye bagay tankou nan sans m toujou tyen aske m fè? Ou konprann? Mwen menm, m se yon nèg tankou depi m ap travay, m pa renmen tankou pou m wè zye moun nan, oubyen dan moun nan, tankou nan sans swa pou l atire sou jòn ou pa. M toujou tyen aske m blanchi bagay sa yo. Gen plizyè fason ou ka blanchi dan. Ou konprann? M pral fè dan an on jan, m pral fè zye a on jan, sa vle di ou menm, w a va jije pou konnen kiyès ki pi favorab pou ou, kiyès ou pi renmen. M pral montre w on metòd byen fasil. On metòd byen fasil, ou klike sou lazo, ou mete on ti feather ladan l epi w agrandi. Ou ka annik seleksyone pati sa, look. An nou seleksyone ti pati sa konsa. Epi w annik klike nan Hue and Saturation, w ale target yellow, paske dabitid se yellow ke dan moun yo konn maye. Ou ka annik, wè men li, ou ka annik desann saturation, ou ka annik brighten up, so li bon konsa. Ou konprann sa m di w lan, but mwen menm, m pa fè l konsa. M delete sa. M pa fè l. Kisa m toujou fè? M kreye yon nouvo layer. Epi m retire l la, m mete l sou color. Pou ki rezon se color m chwazi? M chwazi color paske se koulè ki genyen an. Sa vle di dan moun nan, koulè ke li genyen an, m bezwen retire koulè a pou m mete yon lòt koulè. Se sa fè tankou nan sans, nan opsyon sa m chwazi color. Apre sa m di brush, epi m di m pral ranplase l pa koulè blan. M make sure ke sa se blan. Epi m agrandi, epi brush la, m ka annik desann. Bagay sa se pou agrandi brush lan, wè. Si w agrandi l, ou konprann, ou bay, sa se pou agrandi brush la. Apre sa, kounye a m tonbe pentire, ou konprann sa m di w lan? M just tonbe pentire. So, yeah, on nèg ka annik di, a, kote sa misye ap montre a la? But yeah, gen nèg ki debitan ki pa vrèman konnen l. So, nou la pou nou ede tout moun. Si w se yon nèg ki fò deja, ou konprann sa m ap di w la, and then ou pa renmen metòd sa m pase a, it's fine. Chak moun gen fason pa yo, yo pase lè y ap edite foto, ou konprann sa m di w la, chak moun gen fason pa yo. Ou pa oblije tankou jan ke m edite a, se konsa. Met sa nan tèt ou, se yon tutoriel sa ap fèt. Sa vle di m ap bat m ale yon ti jan vit tou, ou Ou konprann sa m ap di w lan? So, yeah. Donk, n ap fè ti bagay li konsa, ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di, nan pati ki blan, oh, ay. Ay, kounye a, m montre w yon bagay kounye a. Men li, kounye a, dan moun nan te konsa, and then li konsa. Kounye a, moun pral di, oh, dan l parèt gri oubyen dan l parèt bagay, ou pa ba l tout opasite a. Dabitid, nou konn ba l tankou yon 70%, etsetera, and then tankou li ok. Ou konprann sa? Ou wè dan an, si toutfwa m ta vle bagay li, m ka annik peze Command oubyen Control epi w klike sou li. Epi m peze Alt, lè m ale nan lazo, m peze Alt oubyen Option, apre sa, tankou nan sans, m deseleksyone sa yo. Epi la, li li m ka annik di, m ap kreye yon curve. Curve la pou ki rezon? Se pou ba l liminozite. Epi wè, ou ka annik ba yon ti liminozite. Ou konprann sa m di w lan? So, yeah, sa vle di, san li menm, li pa t ap bay. Lè w limen sa, ou peze l, sa vle di se pou wè efè a. Lè w limen ti grenn je a, efè a aplike. Lè w etenn li, efè a pa aplike. So, yeah. Donk, apre nou fin fè sa, sa vle di nou clean je moun nan bagay, etsetera. Kounye a, m flat imaj la. Gen moun ki just di, ou pa dwe janm sèvi avèk background nan, etsetera. Fason ke m travay, m pa yon nèg ki toujou ap fè undo pou m ap retounen dèyè, retounen dèyè. Ou konprann? So, metòd sa oubyen jan m travay la, li difisil paske defwa kliyan an ka mande w pou w fè yon modifikasyon. Ou oblije se retravay, w al retravay foto a ankò. Donk, chak moun pa travay menm jan. Gen moun ki travay tankou leyè pa leyè, sesi, sela. Mwen depi m fin travay yon imaj, m fin travay. So, sa e fason m, ou konprann? Gen moun ki toujou di, non, kite sa la, fè nouvo leyè, bagay. Apre, a chak ensten m fin fè sa, m toujou merge yo. Alright, kounye a, kisa m prale fè la? M prale, kòm m te ka di a, retire ti tach, ti bouton, ti sesi, sela nan vizaj moun nan. Kounye a, m fè Command J oubyen Control J. Ou kwè Control? Yeah, yeah. Antouka, e Mac m genyen, donk, se jis pou kapab fè yon nouvo layer. Se avèk keyboard m plis toujou fè l, ou ka annik fè new layer. Ban mwen. M tèlman pa chonje bagay sa. Ok, yeah, ou ka annik fè new layer, se, ban mwen si l ap fè l. I don't know. Ban mwen, edit layer, duplicate. Kote duplicate? Ok, duplicate layer. Ban mwen background copy, yeah. Sa vle di se nan sa ke w ale, but ban m delete. Se pa konsa m toujou fè l. Mwen menm se avèk Command J. Baw. Ou konprann, depi m annik fè Command J, li kreye yon nouvo layer. Kounye a nouvo layer sa, kisa m prale fè ladan l? M pa renmen make yo non, men m ap make yo pou nou. M pral annik retire ti tach. Ok, kounye a la, pou ti tach la, m make sure ke tankou nan sans m chwazi sa. Epi, m pral agrandi, epi bon, m pral kòmanse. Men, se de bagay m itilize pou tach. M itilize sa, apre sa, m itilize clone stamp tool la tou. Sa vle di, ou peze, lè w peze S, l ap ba w, w ap wè tankou nan sans opsyon an la. Lè w peze S, l ap ba ou l. Sa, lè w peze J, l ap ba ou l. Men li. Ok, so men, m fè yon ti agrandi bwòch la. Ok, nou nan sa pou nou retire tach. Pou retire tach, ou peze Alt. Konprann sa m di w, ou peze Alt, ou kenbe l, ou klike yon kote pou w pran bagay la, apre sa tankou w pase l sou li. Si nou pa konprann sa, nou ka gade lòt tutoriel oparavan, paske m pede fè sa. Konprann sa m di w lan? Donk, se konsa ou retire ti tach, ti bagay sa yo. Kounye a moun ap gade la di, kèt men, pou retire tout bagay sa yo, men. So, yeah, men. Donk, e konsa li ye piti. W ap retire ti tach. Men demwazèl sa pa vrèman gen bagay nan vizaj li ke sa. Ou konprann sa m di w lan? Li pa vrèman gen ti gran fe, ti bagay. E sonje ke m di nou sa tou. Tout moun ka edite nenpòt fason ke yo vle. Gen pwofesyonèl ki pa edite konsa, ki vrèman pa edite menm jan ansanm avè m. Donk, tout moun gen fason pa yo. M pa kont on nèg. Ou konprann? Dayè m pa, plen nèg ki fò deyò a. Gen nèg tankou lè m gade foto, menm mwen m konn di, "Are bon, èske m konn fè foto, mesye?" Ou konprann sa m di a? Gen nèg ki fò deyò a. Ou konprann sa m di a? Gen nèg tankou ki edite byen. Gen nèg, gon bagay nan bagay fotografi tou. Gon seri de nèg, ou mèt wè tankou nan sans yo fò, w ap wè lòt fotografè wont di yo konsa ke, ah, yo, ou fò wi, man, yo, bagay yo, man, yo just tèt chaje. Non, man, pa gen anyen ki wrong non, papa. Sa vle di, si w on lòt fotografè l fè on bon travay, pa gen anyen ki wrong, ou just di, yo, sa dope. Bon, m se on nèg ki tèlman renmen kòmante, men depi m wè on bagay bon, m voye ti dife anba l. Sa p ap retire anyen sou mwen. Konprann sa m di w lan, fò nou pa rasis nan bagay domèn nan, mesye. Ay, tout nèg vle manje degouden. pa ka yon sèl moun k ap manje, ou konprann sa m di w lan. So, si yon fwa ap manje tou, pa gen anyen ki wrong ladan l. So, yeah, ou just make sure ke tankou ou gade pou wè tout kote ki gen ti tach, ti bouton, ou konprann sa m di w lan. Ou make sure ke tankou nan sans, ok. Ou make sure ke tankou nan sans ou take care yo, ou konprann sa m di w lan. Donk, m pa vle tankou pou m rete la pou m ap plede fè menm bagay lan la, epi tankou pou nou menm la nou rete la n ap swiv, epi tankou pou nou wè se menm bagay la. Anyways, nou konprann sa m ap di an. Konprann sa m di an, nou konprann sa m ap di an, so. M pral speed. M pral speed ti pati sa. Konprann sa m ap di nou, m pral speed li, 'cause gen anpil bagay. Lè sa m ka peze S. Lè m peze S, sa vle di si toutfwa m pa renmen jan bagay la, ban m desann sa. Si toutfwa jan bagay sa ya m bezwen tankou pou m klone l, donk se sa ke m konn fè. Ok, apre sa m peze J. Konprann sa m di w lan. Gen lòt moun ki te ka annik chwazi anlè a tou. Chwazi anlè a, apre sa tankou fon ti agrandi. Epi w tonbe fè sa. I bon wi, e pa bon l pa bon non, men m tèlman abitye. Tankou w wè lè sa ou p ap bezwen ap peze alt non, ou sèlman bagay. Men m tèlman abitye ansanm avèk sa, m jis pi alèz. That's why m di w ke lè w ap edite, sa se fason pa w. M peze alt, and then bagay. Chak moun gen fason pa yo edite. M ka edite yon foto, m ba l yon koulè, yon lòt fotograf edite l, se yon lòt koulè l ba l, toulède stil bèl, men chak moun gen look pa yo, gen fason pa yo, ou konprann sa m di w lan. So, yeah, man. Donk, antouka, m pral speed up bagay sa la. Apre sa, nou menm li, lè mwen fin retire ti bagay sa yo, ou konprann sa m di w lan, donk n a va jije. Alright, m ap speed li la. Wè la bò la tankou nou sans, m santi m yon ti jan difisil pou mwen kapab bay. That's why m chanje an S pou mwen kapab klone yon ti pati pou m ap plede mete. Se konsa ou fè. An wè nou klone yon ti pati. Donk wè la m ka annik chanje l an J. Epi kounye a la, ok. Ok. Donk ann ale toujou. M pa renmen ti bagay sa ki bò zye l lan. Sa se ansanm avèk S m ye la kounye a wi, ki se Clone Stamp Tool. Konprann sa m di lan. So, se yon konbinezon de toulède. Ou konprann sa m di lan? Se yon konbinezon de toulède. Ou just ap retire pil ti bagay. Gen lòt moun ki konn fè bagay la an nwa e blan, apre sa tankou yo desann satirasyon nan wouj, eksetera, pou plis, pou ti blemishes yo parèt, bagay tankou, ou konprann sa m di lan, that's why m di w tout moun pa edite menm jan. Ou konprann sa m di lan, so mwen lè m ap edite, m konn agrandi bagay, m konn redwi. Ou konprann sa m di w lan, dèfwa si m wè yon ti film ou santi l yon ti jan nwi je m. Ou konprann sa m di w lan? Donk m konn retire l. Donk se sa. Ou konprann sa m di w lan? So yeah. Donk tout moun travay yon fason diferan. So remember, m di konsa ke tankou nan sans tutoriel sa li pral long. Ou wè tout bagay sa yo, m poko vrèman ap travay foto an la. Tout bagay sa yo tankou nan sans se ranje m ap ranje kèk ti enpèfeksyon. Tankou wè nan zòrèy ti dam sa la, m pral retire tout plim sa yo la. M fè yon kontwòl J ankò, sa vle di tankou nan sans yon lòt li ye. So yeah. Konprann sa m di w lan. Donk, anyways, paske sa se mwen menm wi, gen ou pa oblije retire yo, donk, men, sa vle di, se tèlman m dèyè pèfeksyon konsa, wi, mesye, ou konprann sa m di w lan? Koz, moun nan lè tankou l ap fè foto a, li pa menm prete atansyon a fè sa non, li pa konnen. Ou konprann sa m di w lan? Li pa vrèman konnen. Kòman l fè konnen si zòrèy li gen cheve? Ou konprann sa m di w lan? So, jan m di w la, ou te kapab kite l, men mwen menm, I'm like, bro. Sa m di w lan, fò m retire l, koz i nwi je m. Ou konprann sa m di w lan? That's why m just di konsa ke je tout fotografè pa menm jan. Sa vle di, si yon bagay nwi je fotografè a, li retire l. Mwen menm, li nwi je m. Epi, met sa nan tèt ou tou, chak moun travay yon jan, Sa vle di mwen menm m travay yon ti jan plis natirèl, sa vle di moun nan ka toujou gen ti enpèfeksyon yo. Koz m toujou renmen lè gen pò ki nan vizaj moun nan. Olye ke w wè vizaj moun nan tèlman bagay. Ou konprann sa m di lan, donk, yeah, but gen anpil nèg kòm m te ka di sa m ba yo respè. Gen nèg ki tèlman fò deyò a papa. E tèt chaje papa. Gen nèg tankou nan sans ki vrèman fò. Tankou lè w pran egzanp de Phoenix, ou konprann Phoenix Blanchard vrèman fò, misye fè bèl foto. M sonje Phoenix Blanchard. Depi lè m timoun wi. Phoenix Blanchard, ou granmoun nan domèn nan. Ou granmoun wi bro. So yeah, donk misye fè bèl foto anpil. Mwen avè misye nou konn ranse ranse nou apa. Mwen nèg ki fè bèl foto ankò, Eddy Princeville, ou konprann sa m di lan, nèg sa yo fò anpil, ou konprann, m konn wè travay nèg sa yo. Gen Wood Graphic, Haiti, ou konprann sa m di lan, m pa konn si nou konnen nèg sa yo. Nèg sa yo nèg nou sipoze follow, paske nèg sa yo fè bèl foto, ou konprann sa m di lan, ou konprann. So yeah, gen anpil lòt nèg toujou wi, ke tankou nan sans mwen konnen. But m plis, pa m konnen sa yo se Ayiti nèg sa yo ye, but si se isi a la, gen anpil nèg ki dope isi a la, mwen, konn sa m di w lan, gen anpil nèg ki dope isi a la. Amen. But moun m di yo se moun tankou nan m konn wè travay. Gen Wizou ki isi a la, misye fè bèl bagay. Konprann? Gen anpil lòt nèg tankou nan sans Ayiti la tou k ap byen pase tou, apa. Gen ti patnè nan peyi m, Wanament, misye rele Lens Art, misye ap byen pase tou, konprann. So, chak nèg gen fason pa yo, konprann sa m di nou. Nou ka toujou ale follow nèg sa ankò. Mesye, m ap ba zòrèy la vag wi, mesye, paske li gen twòp ti bagay. So, yeah. Donk, fò m te clean. Ban m wè si sa pa deranje. E alò, w ap gade avan, aprè. Donk, ou konprann sa m di w lan, donk gen plis. Bon, ti bagay sa, m pa vle sa rete. M pa gen pwoblèm pou li kapab rive la. Ok, pou li kapab rive la. Ey, fout. Ok. M pa gen pwoblèm pou li kapab rive la. Alright, ban m gade pou mwen. Toujou avèk J. Ban m make sure ke tankou. Ok, ban m gade bò la, bò vizaj li. E jan m di w lan, metòd sa m ap pase a la, se pa tout moun ki pase l. Gen nèg ki annik tou sote l, y al tou fè bagay frequency separation yo, et cetera. Donk, chak moun gen fason pa yo, mesye, yo work. Chak moun gen fason pa yo, yo travay. Hey, J, ban m fè. Ok. Chak moun gen fason pa yo travay. But, yo m di nou, mesye, videyo sa pral long. Paske mwen menm lè m ap edite, m pran tan. Konprann sa m di nou, mesye. Donk, m konnen ti megabyte nou pral fini, but pito ti megabyte nou fini, men nou byen gade tout videyo a. Epi kounye a, ou menm pi devan, ou ka annik di konsa ke, ah, you know what, next time, m ap ka fè kòb nan fotografi a, and then m ap ka fè yon plan. Apre sa, m gade. Konprann sa m di w lan. Make sure ke tankou nan sans ou pataje videyo a avèk yon lòt patnè w ki renmen fotografi tou. Donk, ede l avanse tou. Konprann sa m di w lan. So, yeah. Donk, e met sa nan tèt ou. Tutoriel sa se pou debitan. Yon nèg ou pwofesyonèl, and then fason ke tankou m ap travay la, and then ou pa renmen jan ke m ap travay la, it's okay, ou ka bouke di konsa ke yo kal, fason ke w pase a, men ou pran anpil tan, men but, men kòman m fè tèl bagay, tèl bagay, ou konprann sa m di w lan? M pi rapid lè m fè l konsa. Wè si w fè sa, ou ede m avanse. Kounye a lè sa m pral di, oh, e konsa? Enben, ok, ban m fè l konsa tou, monchè. Apre sa, sa w tande a la, m ap avanse. E konsa bagay lan ye, papa. But an nou pataje l, ann ede. Si lòt blan yo konn fè l, why nou pa ka fè l tou? Konprann sa m di w lan? Lòt blan yo fè tutoriel. Why nou pa ka fè tutoriel an kreyòl tou? Pou nou ede lòt moun. Ay, gen nèg la tankou nan sans ki just panse depi l gen kamera a, tout bagay gentan woz, sa vle di l gentan ka fè tout bagay. Ou konprann sa m di w lan? Lontan lè m te konn ap kòmanse, M pa t janm ka konnen, ok, apre sa, kisa m sipoze fè? Apre sa, kisa m sipoze fè? That's why, tankou nan sans mwen, m pral ede w nan seri de bagay pou gade. Depi w fin gade yo, tankou nan sans, ou ka bouke aji pou just di, bon, ok. Si m gade, m wè sa ok. Donk, gen de bagay tankou nan sans m pa pral bezwen fè. Gen nèg ki tèlman pwofesyonèl, yo t ap la, yo t ap clean tout je moun nan. Yo parèt la, yo byen trase bouch moun nan. Yo parèt la tout anndan tou nen moun nan. Yo peze S la, ap clean tout anndan tou nen moun nan. Ou konprann sa m di w? Gade a distans, wè, lè w a distans, ou prèske pa wè sa, wi. But li pa bezwen konnen li zoom li, ou konprann? Bon, byen antandi, mesye, fò m fè yon ti dyòlè pou Canon R5 lan, mesye. Yon kamera 45 megapixel, wi, papa. Sa vle di, m wè menm anndan tou nen moun nan m ka antre, bon, ok, la e pi gwo bagay. So, yeah, donk, se yon kamera nòmal li ye. So, yeah, donk, se yon kamera tèt chaje. E gon seri de medam tou, lè fotografè yo ba yo imaj yo, medam yo konn ta travay foto a wi, men yo pa vrèman konnen tout bagay fotografè a fè, donk. Anyway, si yonn nan yo ka, si nou menm medam yo tankou nan sans nou ka just retire ti tach nan vizaj nou, m panse ke foto nou ap bon. Ou konprann, lòt foto ki pa edite yo, paske se pa tout foto ki edite, lòt foto ki pa edite yo, nou ka just retire ti bouton nan yo, epi that's it. Ok, ann pale de yon lòt bagay. Lòt bagay tankou nan sans m pa vrèman renmen, tankou wè nan kou a gen tras lan. Ou konprann? Ey, fout. Gen tras lan, m pa vrèman renmen sa yo. M pral agrandi sa, m fè kontwòl J oubyen kòmann J, jan ou di a, kòmann J. Pou m fè yon nouvo layer, epi m peze S. Epi kounya la, m pral just pase l bò la yo. Ou konprann sa m di w lan, like, m pa vrèman renmen tras yo, tras sa yo. Sa se mwen menm, ou pa oblije retire l. Gen moun nan tankou nan sans sa li natirèl nan li menm, ou pa ka annik just parèt ou retire l. But mwen menm sa se mwen. Donk, e mwen k ap travay foto a, sa vle di, m ka fè sa m vle, e mwen ki mèt foto a kounye a. E mwen ki mèt foto a kounye a. Ok. Ou ka just retire. Ok. Mwen sa m di w nan sa. Byen antandi, follow ti dam sa, li rele Satchel. Se yon ti dam ki byen cool. M vrèman pa t fòse lè m t ap fè foto avè l la, paske li just alèz, li poze byen, like, li just cool. Ok. M konn kiyès li, èske m rekonèt li? Non, pa vrèman, but m konn wè l, yeah. Se birthday li pase la lòt jou la. M te fè yon ti tease video pou li. Yeah. Ok. Ok, la kounye a tankou nan sans nou fin, kòm ni ka di sa menm, bagay li. Donk, m pa vrèman wè gran choz m prale fè la ankò. Lè m ale bò men la, ok, m ka annik peze J, m fè yon ti bagay la. Ok, gade bò men l toujou. Ok. Donk, pa vrèman gen gran choz. Konprann sa, pa vrèman gen gran choz la ankò. Bay. Wè ti siy sa yo, si yon moun vle ou ka retire l, but mwen menm, ou konnen tankou nou m ap veye natirèl, m pa tèlman vle retire yo. M te ka annik parèt la, m klik, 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 m retire l. Ban m fè kontwòl Z oubyen kòmann Z. Konprann sa m di, m retire l, men li pa nwi je m. Konprann? So, li depan de ou menm. Sa vle di, sa fè m di w fotografi an tankou mesye, se ou menm, se vle de ou. Sa w vle retire, ou retire l, sa w pa vle retire, ou pa retire l. Konprann sa m di w non? Se konsa, my nigga. Se sa bò la yo, konprann sa m di w nan, so, bagay. Jan m di w lan, gen nèg ki p ap pran tan nan sa. Gen lòt pwofesyonèl yo tchoukoup, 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 yo bagay. Men gen nèg, kòm m te ka di w sa, tout ti detay konte pou li. L ap fokis sou tout. Konprann sa m di w lan, l ap fokis sou tout, bò pa m. Nèg tankou m, ah, yeah, gen de lè m fokis sou tout bagay, but gen de lè toutankou, m pa vrèman fokis sou tout bagay. Ok, lè m fin byen gade, m wè ke tankou nan sans pa vrèman gen gran choz ankò pou mwen kapab fè nan imaj lan pou m retire ti bagay. Wè la kounye a? Gen nèg ki wè plen bagay tankou ki ka fèt, gen nèg tankou nan sans ki ka ap byen trase sousi la, k ap byen bagay. Nou poko ap fè pil, pi pil bagay sa yo. Jan m ap edite la, m ap edite l, it's like tankou e vibe n ap vibe. Ou konprann? Ok. Kounye a la, m fè klik dwa, m flat imaj la. Se konsa m travay. Gen nèg ki pral di, oh non, ou pa sipoze fè l sa, kounye a ou dwe kite background nan, pa touche l. Mesye, chak nèg travay yon fason. Si w vle travay nan fason lòt moun yo jan yo fè l la, it's fine, lè sa l bon, si w bezwen fè back, ou ka plede fè back, si w fè yon erè, bagay. Men mwen menm lè m ap travay, m pa di m pa fè erè non. Men lè m ap travay, m travay diferan, man. M travay, like, antouka, m mèj. Sa se nou menm. Si nou vle swiv mwen konsa, ok. Men si nou pa vle tou, bon, sa se nou menm. Apre sa, kisa m prale fè la menm? M prale fè frequency separation.